Bonjou, bonswa, fanatik Robens Officiel TV. Yon lòt fwa ankò, nou retounen sou chanèl enfòmasyon an, k ap chache enfòmasyon kèlkeswa kote li ye mennen pou nou. Aktyalite k ap domine peyi Dayiti pou le moman la a, nan vil Kap Ayisyen, nan yon manm fanmi, gen plizyè moun, men yo leve jwenn 4 moun mouri nan yon sèl manm fanmi, senkyèm manm lan, senkyèm moun ki nan fanmi an menm, se prese prese pran l kouri al lopital avè l. Se aktyalite sa a k ap domine peyi Dayiti pou le moman. 4 moun yo leve jwenn mouri nan yon sèl fanmi, senkyèm nan se kouri pran l al lopital avè l. Ebyen pitit gason Lambert a ki rele Bradley Lambert t ap travèse zòn Matisan an sou machin li, ebyen gen yon atak ame ki arive e lanse katouch sou machin pitit Lambert a ki se Bradley Lambert. Gras ak machin li te blende, se sak ki fè pa gen anyen grav ki pase sou pitit Lambert ki se Bradley Lambert. Lambert fè yon deklarasyon sou Twitter, li di gen 10 gwo zam ki tire sou machin li, nan tout kò machin pitit li a ki se Bradley Lambert, ebyen gras a Dye, machin pitit li a te blende, ebyen misye pa rive viktim. Yon lòt pa, Etazini ap mande pou prezidan Jovenel Moïse fè eleksyon, ebyen gen yon manm nan Lafrans k ap mande pou eleksyon pa fèt an Ayiti paske Lafrans di se gang k ap dirije peyi a, poko ka gen eleksyon ki fèt nan peyi Dayiti. Ebyen se tout aktyalite sa yo k ap domine peyi Ayiti pou le moman, pa bliye Jovenel Moïse toujou kanpe sou sistèm li pou l bay kouran 24 sou 24 nan peyi Dayiti. Ebyen n ap travèse pou nou antre nan peyi Chili. Estangelia soti yon nouvo lis rapidman rapidman li mande a tout moun ki te fè tramite pou rezidans yo a e online la pou yo genyen 30 septanm la, li koumanse 30 septanm la la a pou yo prese prese pote sètifika de bòn vye mès yo a nan Chile Atiende pou yo al verifye pou yo touswit touswit prese prese, li bay 60 jou pou yo fè sa, an menm tan li tou menm kontwole samdi ak dimanch nan 60 jou sa a, li arive jwenn anpil foug sou sistèm nan. Ou menm ki Chili ki te fè tramite online pou rezidans ou, e ou gen 60 jou devan w, prese prese, kouri kouri pou prezante avèk sètifika de bòn vye mès ou a nan Chile Atiende pou yo al verifye e sètifika de bòn vye mès ou a. Se pa sèlman Ayisyen sèlman, tout lòt nasyon ki se etranje yo ki te fè demand rezidans online yo. Byen, mwen kwè w ap konprann, w ap tande, w ap konprann enfòmasyon an e w ap mete l an aplikasyon. Pa egzanp, gen moun ki te a 90 pousan, lè yo tcheke rezidans yo a, pou le moman m ap pale avè w la, si w te a 90 pousan, w ap gade, w ap wè l make 0 90 pousan. Poukisa l make 0 90 pousan? Lefèt ke ou pa pote sètifika de bòn vye mès ou a ale nan Chile Atiende, ebyen l ap 0% zanmi m. Ebyen zanman m, mwen di w sa, ou kapab kouri prese prese pote sètifika de demès ou a ale nan Chile Atiende, ou gen sèlman 60 jou devan w pou rezoud tramite sa a, pou yo kapab verifye pou ou, pou yo wè èske se vrèman vre sètifika sa a ke ou genyen an, li legal, li se pou ou, men pa bliye, anvan ou te fè tramite a, yo fè w al legalize l nan biwo Chili. Ebyen, yo vin dekouvri gen anpil foug k ap fèt sou sistèm nan, ebyen pa bliye zanmi m ou pa Ayiti, sistèm teknoloji a toujou vijilan, toujou pwisan. Se nan peyi etranje ou ye, kèlkeswa ti e grav, kèlkeswa ti e, kòm te ka di, kèlkeswa ti, yon ti kras enpak ki fèt sou sistèm nan, y ap konnen. E m panse ke prezidan Jovenel ap travay pou Ayiti kanmenm pou l kapab pote yon vrèman bon chanjman nan zòn lakay nou. Ebyen zanmi m, se tout enfòmasyon sa a m te pote pou ou, ou gen 60 jou devan w pou pote sètifika de bòn vye mès ou a ale nan Chile Atiende pou yo al verifye pou wè èske vrèman vre sètifika sa a ou te fè demand rezidans ou a se pou ou li ye. Non sèlman sa tou, yo konte samdi ak dimanch. Wi, yo konte samdi ak dimanch nan 60 jou sa a, zanmi m. Ou menm ki fè demand la, prese prese al pote l ale. Ebyen, zanmi m, se la mwen te pote yon enfòmasyon pou ou, ebyen, se la tou m ap kite w, n ap rankontre pou yon lòt videyo ankò.